Bon, nou salye tout moun ki la, onè a nou tout, onè, onè, byenveni nan webinar Rebati Sante Mantal la ke nou fè chak mwa. Nou di nou byenveni ankò. Se vrèman yon plezi pou m la avèk nou, Doktè Guerda Nicolas, ki fè pati manm board de Rebati Sante Mantal. Donk, n ap mande moun ki la avèk nou yo, silteplè, itilize chat la, fè nou konnen ki kote w ye a se moman la, pou nou ka salye. Si w wè yon moun ki pwòch ou la, pa egzanp, Jinia pwòch Pascal, petèt n ap bay yon ti love, yon ti love, tag them yon ti love, bay yon ti, you know, nan chat la tou, ok? Se fason pou nou di, ah, gade kote moun nan pwòch mwen la, wi, bay yon ti love, wi. Nou di byenveni. E really welcome to everybody. Welcome to this webinar and very, very important conversation that we are having today. I'm super excited. M tèlman kontan ke mwen vin jwenn mwen avèk de moun byen, byen espesyal ki pa enkoni nan Rebati Sante Mantal, e ki la avèk nou. M pral entwodui yo nan yon moman. Jan nou konnen byen, Rebati Sante Mantal se yon òganizasyon mwen menm avèk de lòt, twa lòt kòlèg te fonde. Sa pral gen tan nou sou, anvan nou te kreye Rebati, nou gen prèske 28 an sou teren an n ap travay sou sa, men Rebati li menm bò kote pa li, se yon òganizasyon nou te kreye aprè tranbleman de tè la, paske nou te prevwa ke anpil moun pa t panse te genyen de espesyalis nan sante mantal aprè tranbleman de tè la. Donk nou wè enpòtans sa te genyen pou nou kreye yon òganizasyon ki fè yon pon ant Ayiti e Etazini e Kanada e lòt kote an menm tan. Donk nou di nou byenveni, nou toujou fè yon webinar chak mwa. Nou te panse ke li te nesesè, vrèman enpòtan pou nou fè youn sou ouragan Melissa ki te apèn fèk pase la, pou nou diskite ansanm e montre kijan nou menm nou pral avanse nan domèn sa. Donk, bay Jessica yon ti love pou mwen non nan chat la ki jis Tigwav. Se Jessica ye ki ap vin jwenn nou la sou Zoom sa la. Ba l yon ti love pou mwen, Jessica. Trè kontan wè ou. Mèsi, mèsi pou prezans ou. Mèsi pou prezans ou. Nou fèk, an menm tan tou, m panse ke n ap gen chans pou nou pale un peu. I'll speak a little bit about our recent trip to Tigwav. I just was with Jessica, m apèn wè Jessica, pou nou ka di kisa nou menm bò kote pa nou, nou te wè dirèkteman an Ayiti, paske nou te nan zòn nan, pou nou te ka fè yon evalyasyon pou nou wè kijan nou menm n ap avanse. Donk, an gwo, se sa nou pral diskite aswè a, right? Se sa nou pral fè aswè a la. Se vrèman yon opòtinite pou nou mete sou plas, pou nou diskite enpak sikolojikman ke nou wè ke ouran Melissa te fè, sitou nan sid, nan pati sid an Ayiti, epi ki plan nou menm nou genyen bò kote pa nou, nan djakout nou, e kijan nou menm n ap avanse avèk sitiyasyon an nan peyi a. Donk, an gwo, se sa, n ap itilize chat la, jan m te di nou, pou nou salye youn a lòt, e pou nou di alo, byenveni a nou tout. E pèmèt mwen pou m prezante nou de gwo kòlèg mwen ki avèk nou la, ki, jan m di nou, ki pa enkoni pou Ayiti, pou Rebati, e Rebati Sante Mantal. Donk, se premye a, se Rudy Monsanto. Rudy Monsanto se kowòdinatè nou sou teren an, k ap travay depi kèlke ane kounye a pou l òganize, kowòdine pwogram sante mantal nan peyi a, e ki baze nan zòn Côte des Arcadins, nan Akayè. Li pral pale un peu plus de li menm yon moman, men se toujou yon plezi pou nou la avèk, pou nou resevwa Rudy nan pwogram nan. Dezyèm lòt kòlèg ki pa yon kòlèg, se yon zanmi, sa fè pati de fanmi an, se Pascal Néry Jean Charles ki prezidan, ansyen prezidan de Asosyasyon Sikoloji an Ayiti a, ke nou gen dèzane ke n ap travay ansanm, nan kolabore nan anpil diferan kalite pwogram. Donk nou vrèman byen kontan ke nou gen opòtinite sa pou nou ka resevwa li aswè a pou nou pale plis de enpak ke ouragan Melissa ap fè e menm tou e kijan nou menm nan kolaborasyon ke nou pral fè pou nou avanse. Donk, an gwo, byenveni a nou tout, byenveni avèk Pascal, avèk Rudy. Petèt n ap ba yo yon ti moman pou nou mande yo pou yo salye, youn ka salye nou. Epi apre sa, m prale dirèkteman avèk Rudy. e ki pral kòmanse prezantasyon pa l la. Donk, Pascal, ann nou kòmanse avèk ou sèlman pou salye tout moun ki la. Bonsoir tout le monde. Good morning, good evening everyone. So, m vrèman kontan la jodi a. So, we're gonna have a good conversation. Nou pral pale de sante mantal e ouragan Melissa. E donk, m panse mèsi Rebati Mantal, Rebati Sante Mantal paske w envite mwen. Donk, jan di an, donk se toujou yon plezi pou Asosyasyon Ayisyèn Sikoloji kolabore avèk Rebati Sante Mantal. Mwen se ansyen prezidan, men m toujou la kòm vis prezidan. So, m vrèman kontan aswè an. Donk, m ap gen pou m pale talè aprè Rudy. Mèsi tout moun pou vòt prezans. Bonswa. Bon, trè byen. Mèsi anpil, wi, Pascal. Mèsi anpil. Yon bagay ke lè w prezidan, ou vin vis prezidan, ou pral vin sekretè, yo toujou kenbe ou. Pa gen ale, non. Pa gen ale menm, non, yo pa vle kite m ale. Yo p ap ka fè sa, ou pa kapab. Donk, ankò, byenveni a nou tout. Nou fèk pral kòmanse la, jan m t ap di a. Silteplè, si lang kreyòl la lou pou ou, e ou panse l ap difisil, ou pral bezwen ke nou di li, nou fè sa n ap fè a nan de lang yo, silteplè. Men fè m konnen nan chat la, ok, ou ka voye yon ti mesaj pou nou nan chat la, to di, silteplè, de lang yo. If Creole is gonna be difficult, please help us in the chat. Let us know that, and we'll do all our best to ensure that we do this in bilingual. Otherwise, we're gonna be focused mostly on Creole, okay? Mostly on Creole. But please let us know if you need us to translate anything or in the chat as well. So with that, m ap mande Rudy pou salye tout moun ki la yo anvan nou avanse. Rudy? Mèsi, Doktè G. E m ap di bonswa ansanm avèk nou tout ki la, ki prezan aswè ansanm avèk Rebati Sante Mantal. Se yon plezi pou m kapab nan panèl la ansanm avèk Doktè G epi Pascal. Donk, mwen kontan, m panse ke aswè a nou pral pase yon bon moman ansanm. Mèsi anpil tout moun. Ok, mèsi anpil, wi, Rudy, mèsi. Mèsi a nou tout. N ap mande, Nanaïke, tout moun ki fèk vini yo, silteplè, itilize chat la pou nou ka entwodui tèt nou. Se klè ke Doktè Elizabeth Lewis se Boston li ye, donk moun ki nan Ayiti yo, ki Miami yo, silvouplè, voye yon ti chalè pou li. Voye yon ti chalè pou li, pou l ka jwenn yon bon ti chalè li, Boston, a se moman la. Right, tout moun nou yo ki pa Georgia la, right? M pa konn ki jan fredi a ye pou ou, non? Men, Georgia, donk nou swete ke n ap voye yon bon ti heat pou ou an menm tan. Donk, jan m te di a, jodi a vrèman enpòtan, nou toujou fè yon webinar chak mwa avèk nan Rebati Sante Mantal ki touche diferan sijè. Nou te panse ke li te enpòtan aswè a pou nou asire ke nou baze webinar sa sou ouragan Melissa ki apèn vin pase e ki fè yon bon dega nan sid lan. Jan m te di nou an, nou te gen chans pou nou menm pou nou asire ke nou te sou teren an vrèman pou nou wè kijan sitiyasyon an te ye e kijan nou menm nou, ki sipò nou ka pote. Donk, se an sans sa ke nou pral fè diskisyon sa. M panse ke si gen de, nou pral pèmèt nou pou nou gen sans, chans tou, pou nou ka poze pwòp kesyon pa nou bò kote pa nou. Donk, m ap mande Roody, ki pral kòmanse pou nou, e pati pa l la, epi apre sa, nou pral mande Pascal ki pral kore li kòm sikològ ki nan peyi a tou, jan m di w lan, ansyen prezidan de asosyasyon sikoloji a k ap fè anpil travay ni avèk nou, men toupatou nan peyi a, epi n ap ouvri li pou diskisyon, kesyon bò kote pa nou. Roody, m ap pase kòd pawòl la pou ou. Mèsi, Doktè G. E ankò yon fwa, m ap resalye nou e ke non mwen se Roody Monsanto, mwen se kowòdonatè pwogram jesyon strès pou rebati sante mantal ann Ayiti. Donk, se yon privilèj pou m kapab ansanm avèk nou aswè a, pou m kapab pataje ansanm sa ke nou konnen, ide ke nou genyen atravè sante mantal pa rapò avèk enpak ki kapab genyen, sitou avèk dènye ouragan Melissa ki te pase nan peyi a. Donk, se yon plezi pou m kapab ansanm avèk nou. E nou menm ki nan k ap swiv Zoom nan, ki genyen kesyon, oubyen ki kote ke n ap swiv, m panse ke nou kapab kite yon mesaj nan chat la, pou nou di ki kote nou ye, ki kote n ap swiv diskisyon sa a. Si gen kesyon, nou kapab kite kesyon tou. Aprè, n ap kapab gade sa ansanm. Donk, se yon plezi pou mwen ankò. E pou mwen kòmanse, nòmalman nan lannwit. M pa konnen, Roody, èske w te bezwen nou pwojekte ekran pou ou? Wi, silvouplè. Pamela, Pamela w la? Wi, Pamela la, wi. Trè byen. Ou wè kote li di show a? E Pamela, ou wè kote li di show, tou kote li di wè 104 percentage, you see it? Right above by it says upgrade, upgrade now. Ou wè li? Upgrade now ki an purple a. Go down towards the slide, down, down, yeah. Ou wè kote li di upgrade now, ou wè li? Anba, anba, ale, anba, anba nèt. Yeah. Epi ou wè kote li di, it's in purple, and then it says show. Ou wè li? La. Ou wè kote men m ye la, ou wè li anwo? Ok. Ou wè li la? Ah. Bak, ou wè kote li di sa? Li di show. Ou wè li? La, men ni. Aha. Men ni. Ok. Magnifique. Ok. Nou anfòm, wi, Rudy. Ok, ok, trè byen. Wi, nou kapab balanse. Wi. Nan lannwit ki te 28 rive 29 oktòb, e ann Ayiti nou te konnen avèk yon gran ouragan te rele Melissa e li te fè anpil ravaj nan peyi a, sitou nan zòn Tigwav. Donk, sa a pa t, ka di ouragan sa a pa t pase konsa konsa. Donk, li te kite gou amè, m kapab di, nan bouch popilasyon e sitou nou menm ki se Ayisyen, Ayisyèn. Donk, se nan lide sa a nou te genyen diskisyon sa a jodi a. E pou mwen kòmanse, nou kapab gade nan prezantasyon an, nou deja nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil ann Ayiti e sitou Tigwav, kote ke deja frajilize, kote ke nou gen pwoblèm enstabilite politik, pwoblèm ensekirite, aktivite yo pa fèt jan pou yo ta fèt, soti de vil Tigwav pou ale nan santre vil la, tout pwoblèm sa yo te gentan la deja. Donk, e nou kapab di se yon kote popilasyon an te deja vilnerab, vin jwenn avèk ouragan Melissa. Donk, sa terib. Donk, se vrèman katastwofik. Donk, se nan kontèks sa a, m panse ke lè yon ouragan pase konsa, lè yon bagay konsa pase, li pa sèlman yon pèt kote ke moun yo pèdi kay yo, oubyen moun yo pèdi byen yo, oubyen gen moun ki pèdi bèt. Donk, e li pa sèlman sa, li plis ke sa. Nan sans ke, menm jan moun yo pèdi kay, gen ki menm pèdi pwòch yo tou. Oubyen genyen ki menm konn gen, ki konn vin an sitiyasyon andikap apre ouragan. Donk, lè bagay sa pa, lè sa fin pase, pa sèlman sa ki, li vin gen yon pwoblèm mantal tou. Li vin afekte sante mantal moun yo ki viv sa. Donk, se sa k fè li enpòtan pou nou pale, pou nou diskite sou sitiyasyon sa. E konsekans ki genyen, nou kapab wè, si nou ap desann, n ap wè genyen estrès kolektif, pèt anvi imèn, materyèl, chòk, konfizyon, e kriz de panik, dezoryantasyon, deplase, gen moun ki oblije kite zòn nan pou ale yon lòt kote, al chache yon lòt kote pou dòmi, gen k ap dòmi nan lari apre sa fin pase a. Donk, tout pwoblèm sa yo vin afekte moun nan mantalman. Vin afekte moun yo mantalman e nan jan de sitiyasyon sa yo. Mentenan, si n ap fè yon ti desann ansanm avèk mwen, nan konsekans yo, nou wè, nou konnen nou pral gen yon bagay ki se twoub de strès pòs-twomatik. Nan twoub de strès pòs-twomatik lan, se apre evenman sa fin pase. Jeneralman, jan de sitiyasyon sa yo, li konn pwovoke pwoblèm estrès imedya. Depi menm moman an, moun k ap viv sa a, yo konn sou chòk. Yo konn sou presyon. Men apre sa toujou, se pa kòmsi apre sa fin pase, men nan moman, se nan moman gen tan, nan moman Melissa te la, se nan moman sèlman yo te gen pwoblèm, oudimwens yo te sou presyon, oubyen yo te strese, yo pa t konn sa pou fè. Se pa sèlman nan moman. Apre evenman sa fin pase, nou pral vin jwenn sa nou rele twoub de strès pòs-twomatik. Se la e m ka pataje rapidman yon brèf definisyon ansanm avèk nou. Jan anpil nan nou konnen, kote ke moun nan ki ap viv twoub de strès pòs-twomatik lan, menm apre evenman, li kontinye strese pa rapò avèk sa ki pase a. E si n ap li definisyon syantifik la byen rapid, nou kapab jwenn li se: C'est une réponse émotionnelle intense et durable qui apparaît après avoir vécu ou été témoin d'un événement traumatique. Dans le cas des inondations, précisément, de nombreuses personnes sont obligées de fuir pour sauver leur vie, voir simplement leur maison ou leurs biens détruits en quelques minutes, voire perdre un être cher. C'est une expérience qui dépasse la capacité d'assimilation émotionnelle de l'être humain. Donk, jan nou wè nan definisyon an, li depase kapasite nou menm antanke lòm pou nou viv yon sitiyasyon parèy. Paske nou gen san k ap koule nan venn nou. E sesi, li klè ke moun menm ki viv sa, li pa gen moun pèsonèlman ki genyen, ki konn fè 2 semèn apre evenman fin pase, yon fason yo adapte yo. Yo konn gen moun ki pi estrese ke lòt. Men gen moun tou, yo konn menm fè mwa, fè plizyè mwa e menm ane pou yo soti de sa. Sitou lòske yo pa pale de sa. Lè yo pè pale de sa. E paske nan menm sa, konn gen moun ki vin viv sa, menm kouche yo kouche, yo konn, swa menm lapli, depi yo tande, depi yo ta tande bri lapli sèlman, yo choke, yo tonbe tranble. Kisa? Paske y ap viv twoub strès pòs-twomatik la. Donk, sètadi, yo toujou, se kòmsi evenman fin pase, men, a menm fwa, se kòmkwa yo toujou ap viv li. Yo kòmsi yo toujou ap reviv sa ki te pase a. Donk, se sa. E nou kapab wè kèk sentòm, m ap pataje kèk sentòm ansanm avèk nou. Pami la k ap fon ti desann nan twazyèm slide la, kote ke n ap wè gen flashback, sa m sot ap eseye esplike la, kote ke moun nan ap eseye reviv e sa ki pase a. E nenpòt ti bagay ki similè avèk sa l te viv la, li tonbe tranble kòmkwa l ap reviv li. Gen moun ki menm fè kochma menm akoz de evenman an. Gen moun ki gen souvni anvayisan, jan m t ap di an, e evitman. Gen moun k ap fè, gen evitman. Evitman se ne pas vouloir retourner sur les lieux. Gen moun wè kote yo te viktim nan sèlman, oubyen kote yo te gen, kote yo te ye lè ouragan te pran yo a. Yo toujou, yo poko, kòmsi yo pa prè pou yo pase nan zòn sa a ditou. Paske a chak fwa ke yo pase, yo gen yon santiman, yo gen yon santiman ki anvayi yo. Yon santiman ki anvayi yo, e santiman sa a li pa yon lòt ke twoub de strès pòs-twomatik. Donk, se sentòm pou nou menm ki genyen pwòch nou, genyen zanmi nou, fanmi nou, pou nou toujou pote atansyon avèk sa. E nou menm ki viv sa tou, pou nou siveye sentom sa yo. Donk, gen moun apre ki fin viv sa, donk yo vin tèlman pridan, yo vin menm twò pridan menm. Donk, sa a se youn nan sentom yo. Konn wè moun sa vin tèlman veyatif. Donk, swa nenpòt ti bagay la, l ap di, non, m p ap ret la non mwen menm. Men lapli ap tonbe, m p ap ret nan kay sa non. Gen moun ki viv li konsa. Akoz yo te fin viv sa k te pase a, yon ti lapli kòmanse tonbe yo nan yon kay, yo gentan santi yo pa an sekirite. Akoz de twoub strès pòs twomatik. Sa tout la. Si n ap eseye se desann, nou wè depresyon e anksyete jeneralize. Se ki sa? Nan menm kad fim nan, kote ke gen moun ki te pèdi kay yo. Gen moun ki menm pèdi travay yo apre evènman an. Donk yo pa ka al travay ankò. Yo pa gen kote te pou yo a, yo te konn dòmi an, yo pa la ankò, se la, yon bagay ki rele ladesant. Se ladesant ke y ap fè, se kay zanmi oubyen kay fanmi ke y ap dòmi. Moun sa yo, yo konn vin depresif. E lè konsa, moun sa yo, se kòmkwa yo vin santi yo enpwisan pa rapò avèk sitiyasyon y ap viv. Yo vilnerab. E yo pa gen, kòmsi yo pa gen pouvwa sou sa y ap viv lan. Kote ke kay yo, yo pèdi kay yo, pèdi travay yo, e yo pa ka fonksyone jan pou yo ta fonksyone, e yo ap mal manje. Donk, tout sa yo sifi pou yo vin fè moun sa yo ap viv nan depresyon. E nou kapab wè sa nan de pwen ke nou pataje ansanm avèk nou an, kote ke yo santi yo depase pa evènman an. Yo enpwisan e yo devlope, yo vin gen yon pè konstan lakay yo, kote ke yo toujou pè. Yo toujou fristre. Yo toujou deranje menm. Akoz de sa ki pase a, yo genyen, yo vin ap soufri mantalman. Donk, se sa. E nan menm koz depresif la, nou wè genyen solastalji ki se, pa definisyon, c'est une forme de détresse découlant de la disparition de paysages significatifs ou la perte de contact significatif avec l'environnement physique dont l'incidence sur la santé mentale est parfois importante. E sa, nou wè l jan n t ap di an, paske moun yo pa konn, gen moun ki pa konn pèdi kay li, men lè moun nan pèdi jaden l, moun nan pèdi lòt bagay li, tout sa kapab afekte moun nan e l ka vin rann li depresif. Donk se pa yon mens afè oubyen li pa toujou fasil pou moun sa pou li rekòmanse sa. Paske apre moun sa te fin pèdi tan li, oubyen ka di peyizan sa t ap travay, peyizan sa t ap travay pou li kapab viv. Men, menm lè li pa pèdi kay li, men lè l pèdi sa yo, donk sa yo sifi pou li vin depresif nan yon sitiyasyon parèy. E si n ap desann nan dèy twomatik. Dèy twomatik lan li menm se nan, panse nou ansanm avèk mwen nan dokiman, se yon, nou souvan di ke se yon dèy ki brital. Se vre, tout moun toujou soufri lè gen yon moun ou pèdi oubyen gen yon moun ki mouri. Lè sa a, ou fè fineray li, ou kriye, ou al nan fineray li, nou fè sèvis, nou jwenn moun nan, avan nan fineray la, nou gade l pou dènye fwa, tou sa. Men, nan dèy twomatik lan li menm, yo fè nou konprann ke pa gen sa. Imajine w nan dlo ale avèk moun, avèk yon pwòch moun nan, moun sa a, li vin gen yon dèy ki brital, kote ke moun sa a pa jwenn chans pou li fè fineray pwòch sa a avèk kò a, paske yo pèdi kò moun sa a. E donk, lè sa a, syantifik yo fè konnen ke li pi di ke lè w pèdi yon moun ou ke w jwenn li ou fè fineray la. Donk, se yon bagay tou ki inatandi. Se yon bagay ke w pa t atann. Ok? Ouragan vini, li pran dlo vini, li pran moun lakay ou, li pran fanmi w oubyen li pran zanmi w. La a, sa pral kite pwoblèm lakay ou. Li kapab debouche sou maladi mantal. E li pi difisil pou nou viv li, jan m t ap eseye di nou an, ke lè nou jwenn kò a pèsonèlman pou nou fè fineray la. E m ap gade lè an, mwen panse mwen nan sizyèm slide lan la, mwen nan konklizyon an. Nan konklizyon an, n ap gade, nou ansanm avèk mwen, n ap wè pale de entèlijans emosyonèl, pale de selil sikoloji, pale de rezilyans kominotè, pale de reponn o bezwen global pre-katastwòf. Nan sa, mwen genyen pou m di nou ke li vrèman enpòtan pou entèlijans emosyonèl la, pou entèlijans emosyonèl la nan sitiyasyon parèy. Kote ke gen nan moun yo, lè yo fin viv yon bagay konsa, yo gen obligasyon pou yo retounen chache lavi pou yo ale travay. Pou yo vakye avèk aktivite. Lè, paske moun nan pa ka rete, l oblije retounen ale vakye avèk aktivite travay li. E lè konsa, li vrèman enpòtan moun nan nan entèlijans emosyonèl li pou l kapab eseye fè ekilib la. Paske li kapab afekte e sesi grav, sitou nan premye moman sa rive yo. Paske chòk emosyonèl lan, li kapab vini avèk santiman dezespwa, li kapab vini avèk fristrasyon, e li kapab vini avèk yon kilpabilite kote ke li konn menm mete w nan yon pozisyon kòm kwa fè w santi ke ou pa an mezi pou w avanse, ou pa an mezi pou w kontinye travay, e lè li vini konsa, ou p ap wè ke se vrèman ke sitiyasyon ki pase an, ke se nòmal, se yon èt imen, se yon moun, sa kapab rive. Men, w ap pito santi ke w ap di tèt ou, w ap pèdi konfyans nan tèt ou. E depi w la, li vin pa jwe pou entèlijans emosyonèl la la, pa gen yon ekilib nan sa. E lè konsa, li anpeche ou avanse. E li anpeche, lè ekilib entèlijans emosyonèl la pa fèt, li anpeche ou avanse e sesi pa wè kòman pou kapab e ka di reprann ou reyèlman. Donk, la, toujou mande pou travay pou fè ekilib lan avèk kesyon entèlijans emosyonèl la. Paske m ka di ke se levier central de la guérison post catastrophe. Kote ke se avèk li menm pral jwe, eseye reprann nou, kapab, jan nou konn di a, pou rekanpe sou de pye w, eseye mezire bagay yo, tach ou, sa ke w genyen pou fè. E m ap pwofite pou m di nou tou, se pa yon bagay ki fasil, tout moun pa ka apreyande l, men tout moun pa ka pran l menm jan. Donk, li pa mande tou pou. li fèt nan prese. Apre yon moun fin viv yon evenman konsa, donk, li mande pou nou konsyan de sa ki pase a. Pou nou asepte pale li avèk pwòch oubyen moun ke nou fè konfyans. Pou nou asepte fè, kapab di, fè ekip, pale, pale, nou pa oblije sikològ. Kapab, moun, depi nou pa di fraz ki kapab agrave sitiyasyon an. Nou kapab fè ekip, nou pale de sitiyasyon an, pale de sa k pase yo, pataje pwoblèm yo, di men kijan, men a kisa ke n ap fè fas. Lè konsa, m panse ke sa ap ede nou lè nou fè de soutyen sa yo, pou nou kapab rekanpe sou de pye nou, pou nou kapab avanse. Donk, e Tigwav, m panse ke avèk sa ki rive la, sitou moun Tigwav ki, nou ka di se ki plis touche nan ouragan Melissa a. Donk, sa mande anpil fòs ak kouraj, anpil entèlijans emosyonèl pou kapab eseye fè ekilib lan, pou pa neglije pale ansanm avèk zanmi, fanmi, oubyen chache wè si sa rive nan yon nivo ki depase, pou nou pa neglije wè yon pwofesyonèl nan domèn sante mantal ki kapab ede nou plis e ki kapab pou nou kapab kontinye avanse. Donk, m ap di mèsi, nou gen Doktè Pascal Néry Jean Charles ki pral kontinye ansanm avèk nou. Se te yon plezi pou m te ansanm avèk nou. Se te Roudy Monsanto, kowòdonatè pwogram jesyon strès pou rebati sante mantal. Mèsi anpil tout moun. Waw, mèsi wi Roudy, mèsi anpil, anpil, anpil. Ba l yon ti bravo non Bondye papa, ba l yon ti bravo, ok, pou, paske fò nou klè wi ke e Roudy fè pati don ekip ki vin al pran fòmasyon de sante mantal kominotè ke n ap fè, ki pèmèt ke Roudy ka ale nenpòt kote kounye a ke l ap pale e de sijè sa yo. Donk, li se pa yon ekspè nan domèn lan, men li vini apre tout fòmasyon sa yo ke li pran anndan Rebati Sante Mantal, kounye a li vin yon kòdinatè nan kominote a k ap avanse nan pwogram nan. Vrèman, felisitasyon Roudy pou bon prezantasyon sa. Donk, n ap pase kòd pawòl la avèk sikològ la, ki vrèman pwofesyonèl nan peyi a, e se Pascal Néry Jean Charles ki vis prezidan de Asosyasyon Sikoloji Ayisyèn an Ayiti. Pascal? Super, donk, I'm really, m vrèman kontan Monsanto, m wè ou fin sikològ nèt wi la, m wè ou byen pataje ay yo. So, m panse sa Monsanto di an, yo, li vrèman reyèl, sa vle di ke li pale de 3 sikopatoloji ke nou vrèman kapab wè nan jan de ka sa yo. Fòk nou di ke Hurricane Melissa, li vrèman afekte pati sid Ayiti, the south of Haiti, donk Grandans, Petit Goâve e sid lan, se zòn ki, se, sa fè pati de 3 zòn ki pi afekte. Sa n kapab ajoute anplis de sa Monsanto t ap di, fòk nou konprann ke ann Ayiti, n ap pale de yon peyi kote gen repetitive trauma exposure. So, moun yo, yo ekspoze avèk twoma plizyè fwa. Nou konnen pa gen twò lontan ke sa, an 2021, te gen yon tranblemanntè nan zòn sid lan ki te afekte apeprè menm zòn sa yo. E anvan sa, nou te gen siklòn, epi fò n konnen tou nan zòn sid lan, gen anpil migrasyon entèn, sa vle di gen anpil moun ki sòti Pòtoprens, ki t ap kouri pou bandi, k al twouve yo nan zòn sid lan. Sa vle di ke nou gen anpil moun, anplis sa nou kapab wè gen anpil moun, anplis de Ouragan Melissa a, yo te gen lòt twoma ke yo te viv. So, sa vin fè ke nou gen repetitive trauma exposure. Sa vle di ke nou gen moun yo eksperyanse, fè eksperyans multiple traumatic event. Donk, sa ki vin bay deja de kondisyon ki favorab pou ke yo gen dòt enpak sikolojik. Donk, yo gen yon distress deja pa rapò avèk vilnerabilite sa ke yo deja gen, le fè ke yo viv plizyè eleman twomatik ki vin fè ke yo plis siseptib pou yo kapab gen PTSD a ke l t ap pale a e avèk depresyon an. paske yo gon distress, psychological distress, because yo vrèman afekte pa diferan evènman k ap viv nan peyi an. E fò nou di, pa egzanp, nou menm nan asosyasyon an, nou te fè eksperyans lan, kote ke nan aprè tranbleman de tè 2021 an, gen de moun ki te Ayiti, Pòtoprens, padon, ki te rele nou nan yon liy ke nou genyen, menm lè tranbleman de tè pa t pati Pòtoprens, men pa rapò avèk evènman, lefèt ke moun nan te viv tranbleman de tè lan, donk li te gen yon revivisans, donk li te reviv tranbleman de tè 2010 lan atravè tranbleman de tè 2021 an. Donk, nan zòn sid lan, se yon zòn, li gen 10 an de sa, gen, non, gen, anvan prezidan Jovenel Moïse te prezidan, te gen yon gwo siklòn ki te pase nan zòn sa a. Donk, gen anpil moun ki reviv sitiyasyon sa a. Donk, nou kapab di PTSD an, li vrèman prezan lakay anpil moun nan rejyon sa a. De pa deja pa rapò a vilnerabilite sikolojik yo, men osi pa rapò o fè ke yo viv plizyè evènman konsa. Donk, nou gen tou anpil enpak sou le plan kognitif avèk emotional change, kote ke moun yo viv trè sansib sèjousi pa rapò a sitiyasyon ann Ayiti an, sekiritè, epi diferan bagay k ap pase, epi plis evènman sa a, donk li vin fè ke moun yo vrèman pi sansib. Donk ou pral wè ke moun yo plis emosyonèl, moun yo plis gen yon ide de fatalite, anpil negativite lakay yo, e yo gen vrèman yon ba kapasite pou yo fè fas avèk menas. Donk yo vrèman, epi, trè souvan yo di ke ann Ayiti, yo pale de rezilyans ann Ayiti anpil, men m panse sè dènye tan, e nou tèlman viv anpil sitiyasyon twomatizan tout tan, tout tan, tout tan, tout tan, tout tan, tout tan, li vin fè ke moun yo vrèman pi sansib. Donk nou vin gen yon ipè, nou vin gen yon sansibilite pa rapò avèk evènman yo, ki vin fè emosyonèlman moun yo pi afekte e yo gen vrèman yon tandans vè la negativite, yo gen yon tandans maladaptiv pou yo adapte yo pa rapò a sitiyasyon yo, yo vrèman pa konnen sa pou yo fè. E sou le plan de sante fizik, li gen enpak paske nou konnen afò ke moun ap fight and freeze, pa egzanp, lè w gen anpil strès, de tanzantan w ap fight, w ap freeze, sa kò moun nan toujou an alèt. So, li toujou an alèt paske ann Ayiti, jounen jodi a nou kapab pale de yon strès kwonik, it's a chronic stress. Paske se pa yon sitiyasyon kote moun nan strese jodi a epi demen l bon. Se ke moun nan ap veye Hurricane Melissa, l ap preokipe l pou bandi, l ap preokipe l pou fanmi l y ap depòte Etazini, li gen anpil challenge ke l ap fè fas avè l an menm tan. E gen nan moun ki te oblije kite Pòtoprens, jan m t ap di an, pou ale chèche lavi miyò e nan sid. Kote yo rive nan sid lan tou, gen pwoblèm. Sa vle di ke moun yo, sou le plan fizik, pa rapò avèk strès kwonik ke y ap fè fas lan, li on ti jan afebli moun yo tou, kote ke nou vin wè ke gen anpil medsen ki wè ke gen an wos de ipètansyon, an wos de dòt maladi ki lye avèk lè moun fè fas, maladi ki lye avèk lè moun fè fas avèk anpil estrès. Men mentnan, nou kapab di tou gen yon ogmantasyon de komòbidite ki lye a PTSD an tou. So, w ap remake e nan zòn sa yo tou, se ke moun yo nou konnen yo fimen plis, yo bwè plis alkòl, yo plis, nou wè gen plis tandans adiktif tou ki kòmanse devlope nan zòn sa yo, sitou nan zòn sid la, e pa rapò a diferan twoma moun yo pa fòseman konnen jan pou yo fè fas avèk twoma a. Donk, yo konn itilize de mekanis ki pa vrèman apwopriye, e pami mekanis sa yo, nou gen adiksyon. Donk, nou kapab di ke li ekstrèmman enpòtan, anplis de sa Monsantan di an, pou nou konsyan ke n ap pale de yon peyi ki gen repetitive trauma exposure, kote ke moun yo vrèman fè fas avèk anpil challenge de jou an jou, e lè w ajoute evènman natirèl sa yo, tankou ouragan Melissa ki fèk pase a, donk li ogmante sou nivo strès ke moun yo te deja genyen, se ki vin fè ke moun yo vrèman twouve yo nan yon sitiyasyon difisil. Fò nou kapab di, gen fanm yo, e gen anpil, e menm nan Pòtoprens lan la, menm nan Ouragan Melissa a, gen anpil òganizasyon fanm ki fè remake ke to kantite fanm ki vyole ogmante. E nou konnen avèk ouragan Melissa a, gen anpil moun ki te deplase, jan m te di an, nan zòn Grandans, nan Petit Goâve, epi nan sid. Donk nou gen de fanmi, de moun ki deplase, ki te oblije al dan de shelter. Donk, fanm yo, yo te vrèman vilnerab tou, ekspoze avèk vilnerabilite ki kapab lye avèk vyolans yo fè sou fanm. Donk nou kapab di sa se yon pwoblematik tou ki ajoute sou pwoblematik jeneral lan, se ke nan sitiyasyon de vilnerabilite sa yo, kote fanm yo al twouve yo an, anpil dèfwa, selon nou wè ke to de vyolans seksyèl lan vrèman ogmante, e sènye tan an Ayiti, ikonpri dans le sud e sitou tou, sitou a Pòtoprens. Mentnan nou kapab di gen gwo challenge pou timoun yo, e paske la nou sitou pale challenge pou timoun yo, se ke avèk sa nou gen timoun ki te oblije sispann lekòl pandan yon ti tan, gen lekòl ki reprann kounye jounen jodi an la, men tou timoun yo menm jan ak granmoun yo tou, yo ekspoze pa rapò avèk diferan sitiyasyon de strès. Gen anpil timoun ki kite Pòtoprens, ki retounen nan pwovens, pa egzanp, menm aktyèlman la m Okap, e donk, w ap wè gen anpil moun ki kite Pòtoprens k ap vin Okap, men majorite moun ki kite Pòtoprens, y ale vè le sid. Sa vle di ke kounye a la, ou vin gen anpil timoun sa yo ki te deja t ap viv yon sitiyasyon ki trè difisil nan Pòtoprens ki ale vè le sid. E lan zòn y ale a vin gen ouragan Melissa ki vin ap frape. Donk, timoun sa yo tou, yo vin ekspoze a de sitiyasyon de strès ki ekstrèmman enpòtan, kote ke yo pèdi woutin yo, yo pè pou ke sa pa, pou ke pa gon lòt evènman ki rive ankò. E yo, akoz de diferan deplasman sa yo te deja fè a, donk yo fè fas avèk pwoblèm de somèy, epi difikilte pou yo jere emosyon yo, kote ke nou jwenn de temwayaj kote ke timoun yo, gen de timoun ki yon ti jan pi repliye sou yo menm, oubyen tou ou kapab jwenn de timoun ki yon ti jan pi ajite. Donk, nou kapab pale tou de adilt yo tou ki pèdi anpil bagay, sa vle di ke nou gen anpil adilt ki pèdi anpil bagay, ki deplase, e yo pa fòseman gen bon estrateji pou yo coping, e malerezman, coping avèk sitiyasyon an, malerezman nou pa gen yon sistèm de sipò ki byen etabli nan peyi an, si nou pran an tèm de sante mantal, gen anpil èd ki bay, lè n ap gade èd yo ki bay, yo ale nan sans alimantè, gen èd ki bay pou bay manje, gen èd ki bay an tèm de shelter, men pa gen twòp èd ki bay sou le plan sikolojik. Donk, sa fè nou salye travay Rebati Sante Mantal ki te kontakte mwen kèlke jou de sa, paske yo te, yo vle, jan yo te gentan ale nan zòn nan. Donk, gen trè pe inisyativ ki adrese aspè sante mantal lan, men gen anpil inisyativ ki adrese aspè imanitè, manje an. Donk, mwen panse ke pa rapò a sa m sot di an la, nou kapab konprann ke li vrèman enpòtan pou ke nou fè yon fokis sou sante mantal lan tou, paske nou kapab wè ke moun, anplis de tout, anplis de evènman sa ki presiz lan, moun yo t ap viv anpil lòt evènman, e evènman sa li vin ajoute sou evènman ke moun yo t ap viv deja a. Donk, nou kapab di nou gen des effets immédiats et short term effect, ki se ansyete avèk pè, pou ke yon lòt bagay konsa pa rive ankò, paske moun yo nan yon enkyetid, èske pral gon lòt, èske moun yo pral, èske m pral nan yon lòt trouble ankò, èske nou pral oblije kouri kite kay nou ankò, sa vle di moun nan nan antisipasyon de yon lòt bagay mal kapab rive, e nan yon santiman de kilpabilite ki mennen anpil depresyon, paske moun nan pèdi kay, moun nan dezoryante pa rapò a jan peyi an ye, li pa gen okenn sipò, pa vrèman gen leta. Donk nou gen moun yo gen anpil difikilte pou dòmi, nou resevwa anpil moun ki konn rele, ki pwoblèm de somèy e jan de bagay sa yo. E nou gen des effets sur le long terme, e ki konkou sa e Monsanto t ap pataje an, ki stress post-traumatic, PTSD an, kote ke gen de flashback, bagay sa yo. Nou gen tou chronic uncertainty, sa ke moun nan vrèman pa rapò avèk stress e ki vrèman rekiran an, repete an. Donk moun nan gen chronic uncertainty about ki jan fiti l ap ye. Donk, moun yo vrèman, sitou jèn yo ki nan zòn sa yo, yo vrèman enkyè pa rapò avèk avni yo. Yo vrèman gen enkyetid sa. Yo increases psychological sensitivity, jan m di an tou, kote ke yo vrèman emosyonèlman, ou wè ke lè w ap pale a moun yo, ou wè moun yo plis kriye pi fasil, ou wè ke moun nan li enève pi fasil, sa ke ou wè sou le plan emosyon, ke moun nan vrèman gen du mal pou l manage emosyon li, paske jan m te di an la, li vrèman twouve nan yon sitiyasyon de distress. And, epi ou gen exacerbation of pre-existing condition, kote ke le fè ke moun nan li te tèlman afekte, tèlman ekspoze pa rapò a sa, donk li vin ba l lòt enpak, lòt pwoblèm e ke moun genyen, kote ke ou wè gen anpil ka de suisid. Nou gen sa, sa nouvo nan peyi an, men nou remake de tanzantan, nou vin gen plis moun ki gen des idées suicidaires. E sa pa rive nan Uragan Melissa, men sa rive nan kote, nan depatman de Sant, kote te gen anpil moun ki suiside tèt yo pa rapò a detrès. Sa ka montre w nivo destrès ki gen an Ayiti. Donk nou kapab, pa gen, yo pa dokimante sa nan depatman Sid nan, men nou kapab di kanmenm ke aspè suisidè, ideyasyon, kòmsi ideyasyon suisidè la, aspè pou moun mete fen nan lavi yo, ki pa vrèman kiltirèl an Ayiti. Paske an Ayiti, e lè m te tounen etidye, m tounen Ayiti, yo pa vrèman pale de suisid vrèman, ki pa vrè, men te toujou gen moun k ap suiside an Ayiti, men w santi kounye a la, detrès sikolojik lan pi wo, paske w wè ke ou tande pale de sa plis souvan, epi nou konnen gen de ka ki plis medyatize. Donk, sa vin fè ke nou gen plis moun ki vrèman afekte sou le plan sikolojik, epi pou moun yo traumatic grief, kòmsi pou moun yo fè dèy lan, gen moun ki pèdi kay, gen moun ki pèdi anpil bagay, men gen de moun ki pèdi kay kote yo t al refijye la pandan yo kite yon lòt kote Pòtoprens. Donk, moun yo vrèman, e donk vrèman gen anpil enpak. Donk, m panse ke gen plizyè estrateji nou kapab fè pou nou vini an èd. M panse ke Guerda, avèk inisyativ ke l ap antreprann yo, kapab pataje kèk estrateji avèk nou. Donk, psychological first aid, se fòme plis moun tou, plis des acteurs nan kominote yo, pou yo kapab pote yon premye sipò sikolojik, yon first psychological aid. Sa vrèman enpòtan paske nou santi ke p ap gen ase, jan detrès lan ye la, p ap gen ase sikològ pou tout moun, men fò tout moun, plizoumwen, nan kominote yo kapab jwenn yon premye sipò sikolojik, yon premye moun ki tande yo, yon premye moun ki konprann emosyon yo, e pou yo santi yo byen, e ki kapab refere yo vè de espesyalis. Nou menm, nan asosyasyon, nou gen yon liy, yon hotline, ki se 29 19 90 00, ki fonsyone 24 sou 24, 7 jou sou 7. So, li se yon liy, si yon moun nan gen Digicel, li rele gratis. Donk, nou menm, menm lè nou pa gen entèvansyon dirèk aktyèlman la sou plas, men atravè liy nan, atravè pwomosyon de liy nan, donk gen moun ki lan zòn sa yo ki rele nou e ki jwenn yon premyè èd sikolojik avèk nou a distans. Men li ekstrèmman enpòtan pou ke Rebati Sante Mantal e lòt òganizasyon ki entèveni nan sa yo kontinye fè sipò yo, paske pa rapò avèk de done ke nou genyen, ki pa de done estatistik fyab, men pa rapò avèk de echanj ke nou genyen, nou wè ke bezwen an vrèman fè santi l. Pou premyèman nou gen kapasite pou nou gen psychological first aid, de moun ki fòme nan sa ki kapab bay yon premye sipò, yon apwòch trè kominotè e trè patisipatif. E men apa de sa tou, pou kanmenm kapab gen relè ki kapab fèt avèk kèk pwofesyonèl an sikoloji ki kapab fè de terapi an gwoup, atè sikokòporèl, pou ke de terapi brèf, pou ke vrèman kapab idantifye, skrine moun ki pi afekte yo, paske tout moun afekte, men tout moun pa afekte menm jan. Men nou menm nou fè yon pledwaye pou ke vrèman gen yon politik de sante mantal, yon politik piblik an sante mantal, paske nou pa gen sa an Ayiti, e malerezman, e men nou panse ke avèk diferan evènman la, e kòm nou se yon peyi ki trè vilnerab sou le plan jewografik pou hurricane, earthquake, and all those things, so nou sipoze prepare pou sa, Paske malgre nou toujou gen menm bagay sa yo, e nou gen de antite kankou KOUN ki la, men yo pa vrèman gen yon pwotokòl ki byen etabli pou ke n kapab, pou ke n kapab fè entèvansyon. So, se sa m te kapab di. M wè ke l deja 55, Guerda, donk m kite pawòl lan pou ou. Mèsi anpil. Mèsi anpil, wi, Pascal. Mèsi. Ba l yon ti bravo pou mwen, non, mèsi anpil, wi. Mèsi pou entèvansyon nou tou. E wi, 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 nou konnen nou chich avèk bravo. Ba yo, ba yo pou mwen jodi a. Paske m panse sa te vrèman enpòtan pou nou te tande e tout detay sa yo. Donk, mwen, m pral e sèlman montre nou jan nou te di, nou te gen chans pou nou te nan zòn nan, e pou nou vrèman, e sitou nan Tigwav, pou nou vrèman wè enpak sa, e gen, m pa pral montre nou tout diferan foto jan nou konnen an, gen 28 moun ki mouri, 11 ladan yo se te timoun, men m vle sèlman m pral pataje yon ti videyo vrèman kout, pou ba w yon ide de kisa, m wè si ke, e, gen twòp bagay ouvri la, w ap pral gade la, m retire de bagay sa yo pou pa, m wè si w ka wè li, fè m konnen si nou wè li, ou p ap ka tande anyen non, men se sèlman wè yon ti videyo, nou wè li? Sa se pon an, ban m montre nou. Si w konn wout nasyonal la, men ni. Wè li? Men wout nasyonal la. Si w konn wout nasyonal, ou konn Tigwav byen, men pon Tigwav la, men kote ravin lan ye. Wè ki kote li ye? Donk, imajine, men sa w ap wè nan wout nasyonal la apwopo de enpak la. M pa t gen chans pou m pran yon lòt, pou m montre nou yon lòt videyo k ap montre tout sab sa yo ki te vin monte tou. E se kòmsi wout lan te depase, ou pa t menm ka monte. Ou wè tout sab yo ki tout ki la. Sa vle di ke ou pa t menm ka wè, e gen de kay ke ou pa t menm ka wè pòt kay yo akoz de tip de dega, n ap pale sèlman sou wout nasyonal la. Donk, se yon fason pou nou di ke nou wè ke sitiyasyon te vrèman enòm e nou konnen ke li te enpòtan pou entèvansyon sa yo te fèt. Donk, mwen te vle petèt ale un peu anvan nou prale nan lòt sijè, kesyon ke petèt lòt moun genyen, se ke nou konnen bò kote pa nou nan Rebati ke se pa si yon dezas pral vini, se kilè li pral vini. Donk nou toujou gen, nou wè, se pa kounye a nou pral panse de kisa nou pral fè. Donk mwen vle pale un peu de modèl la, ke yon modèl partnership ke nou toujou gen sou plas pou nou di kijan n ap avanse. Donk nou gen de partners yo avèk nou, jan nou di a, Rebati Sante Mantal, se òganizasyon ki pon ant Etazini e Ayiti nan sante mantal. Asosyasyon sikoloji a, so, anndan lakay pa nou la, Pamela avèk chairwoman nou, Dr. Natasha Janak, se li menm k ap dirije nou bò isi a. E ann Ayiti, Rudy Monsanto, se li menm ki kòdinatè pwogram ke n ap mennen ann Ayiti a. Wè, sa se Rebati. Li jwe wòl sa pou l asire ke gen yon plan ki k ap kòdine e Rebati jwe wòl sa. Men nan peyi a, nou gen asosyasyon sikoloji a, jan m te di nou, asosyasyon sikològ ayisyèn nan, ki genyen yon bann manm ki toupatou, ki gen diferan ekspètiz, donk yo fè pati de modèl la. Se toujou avèk yo ke nou vle mobilize, se avèk yo n ap rele pou nou di, an nou chita ansanm pou nou wè modèl ke nou genyen an, èske kijan l pral mache e lòt. De twazyèm patnè ke nou genyen sou teren an, se Fondasyon Felisite. M trè kontan ke Jessica la, paske l fè pati de Fondasyon Felisite. Sa se Baina Bello, ki toujou angaje nan pwogram sikososyal sa yo, sitou atravè de sa nou rele gerizon kominote a, wè, e pwogram long term lan tou. E twazyèm patnè ke nou genyen an, se Haiti Community Trust. Haiti Community Trust ki se yon fondasyon kominotè transnasyonal ki la pou leve fon pou sipòte de òganizasyon ki baze nan seksyon kominal yo. E donk, ki sa nou menm n ap mete sou plas a se moman la nan sitiyasyon ke n ap pale a? Donk, men patnè yo, Haiti Community Trust te jwe wòl pa li pou l leve de fon, pou l wè kijan nou ka, kijan, e ban m di nou, mwen wè ke direktris egzekitif Haiti Community Trust lan la, Doktè Alissa Jean, li la sou nan Zoom nan, e tou Doktè Gloria Blaise, ki direktris estrateji Fon Pèmanan, li la sou Zoom nan avèk nou tou, yo tout de te akonpaye mwen pou vwayaj Tigwav la. Donk, sa vle di ke Haiti Community Trust jwe wòl pa li pou l konekte avèk des bailleurs pou l wè si l ka leve fon. Kounye a, donk, epi Rebati ap jwe wòl la pou l kowòdine aktivite yo, wè, epi kounye a, plan ki devlope a, se Asosyasyon Sikoloji a li menm li pral jwe wòl li pou l asire ke plis moun jwenn training de psychological first aid la, paske jan Pascal ap di w la, sa nou menm nou wè sou teren an, se anpil moun k ap eseye bay moun manje, gen lin pou bay moun manje, men pran swen de lespri a pa t la. Wè, donk sa vini yon bagay ki enpòtan. Donk, Asosyasyon sikoloji, sikològ ann Ayiti ap jwe wòl pou l asire ke plis moun jwenn fòmasyon nan psychological first aid pou yo pran swen sentòm yo k ap pase kounye a. Fondasyon Felisite li menm li pral ede nan ni aspè long term lan, men ni nan gerizon kominotè a ki vrèman enpòtan. Sa vle di, what does community healing looks like? And how do you bring the community together, you know, as well? In addition to that, I should mention that the Haitian Psychological Association also pral jwe wòl apwopo de terapi ke petèt moun lokal, fanmi pral bezwen, pa egzanp, nou konnen gon fanmi ki pèdi 3 pitit li, pa egzanp, yon madanm ki pèdi 3 pitit li nan ouragan. Donk, li pral bezwen yon bagay diferan ke petèt lòt moun yo. Donk, ekspè sa yo, ki baze nan peyi a, ap la pou ede nan sans sa. Donk, e Fondasyon Felisite, jan m di nou, ap jwe wòl community healing sa. Donk, se yon fason pou nou di ke se vre ke bò kote pa nou, nou menm nou pa kapab nan sitiyasyon kote se lè gon dezas pou nou di kisa nou pral fè. Sa ki enpòtan, se kijan nou menm n ap mete sou plas yon modèl pou nou di, men yon modèl ki baze nan kilti nou, ki baze nan eksperyans nou, e ki genyen de acteurs, de partners kòmsa, ki ka pèmèt nou pou nou avanse. So, kounye a, se la nou ye, nou te deja fè, nou leve yon kantite de fon deja, paske ni bò kote pa nou, ni bò kote Rebati, epi nou fè yon rankont avèk Rebati, ekip Rebati a semèn pase a. Nou fè yon lòt rankont avèk ekip Rebati e Fondasyon Felisite, direktris Fondasyon Felisite a, pou nou pale de kijan n ap avanse. Donk, m panse ke gon plan k ap devlope pou nou asire ke n ap adrese ni sa k ap pase short term kounye a, e nou pral adrese tou long term lan. Wè, sa n ap pale de PTSD, chronic stress sa, sa vle di se yon bagay k ap vini apre 6 mwa. Donk, fò nou deja prevni kisa n ap mete sou plas pou nou prepare pou yon bagay kòmsa e pou fiti lan. E an menm tan, kreye yon estrikti bò lakay nou, ke yon modèl ki deja byen etabli pou nou ka reponn a nenpòt lòt sitiyasyon. Se pa tann n ap tann yon lòt sitiyasyon, se asire ke gon pwogram k ap kontinye pou prevansyon tout sa. Donk, an gwo, se sa m te vle di nou apwopo de repons ke nou menm nou n ap mete sou plas pou nou avanse, pou nou sipòte òganizasyon sitou nan Tigwav yo e sitou nan Sid lan. M ap poze la pou m wè si gen okenn kesyon, kòmantè apwopo de sa nou tande aswè a. M konnen ke tan kout, men m t ap byen, m t ap ouvri mikwo a pou m wè si genyen pwòp lòt entèvansyon, lòt remak, lòt kòmantè ke lòt kòlèg vle ajoute jodi a. Donk, mèsi ankò, mèsi pou prezans nou. E si w fèk vini, silteplè, itilize chat la, fè nou konnen ki kote w ye, ki moun ou ye. Oh, m ap pale, pase mikwo a avèk Mirlande. Mirlande, kijan w ye, pam? Bonswa, bonswa tout moun. Mwen kontan ansanm avè nou. Ban mwen quickly pou m di, mwen menm, orijin papa m se nan Tigwav. Lòske nou onore, nou t ap onore ou voye bagay la, m wè Tigwav, m like, I don't know, there's something spiritual about our connection. And mwen kontan anpil. Mwen kontan travay ke w ap fè an. Ban mwen di quickly ke mwen nouvo nan meeting sa. Mwen apresye travay la. But sa m t ap mande, se pa sou sa nou sot prezante a, se jis paske m tande w ap pale de Rebati sante mantal e lòt òganizasyon, pou mwen menm ke se ou menm ki dèyè yo tout. Èske w kapab dirèkteman eksplike l pou mwen, silvouplè? Paske pou mwen menm, lè m ap gade w nan LinkedIn, tout sa w sot ap di la yo, apa de sa ke pwofesè Bayyinah ladan l lan, pou mwen menm se ou k dèyè yo tout. But now gen lè ke se pa konsa l ye. Èske m ka gen yon ti eksplikasyon pou m ka mye konprann? Bon, e, non, m konnen l sanble sa, e m ap pase mikwo a tou avèk lòt kòlèg mwen ki pral vin la. Rebati Sante Mantal, m ap mete enfòmasyon an la, m ap mande Pascal pou l fè pati de sa tou. E ou konnen kòm sikològ, mwen genyen 30, 35 an sou teren an. Donk, lè m te kòmanse, Hélène, pa t gen, m pa t konn yon lòt, anpil lòt sikològ. Donk, Rebati Sante Mantal se yon òganizasyon ke nou kreye, mwen menm avèk de lòt kòlèg, pou nou vrèman travay nan lespri a, nan mantalite a. Se pa de sante mantal, ou wè ke m ap pale de sante mantal, paske anpil fwa lè nou pale de sante mantal, nou pale de maladi mantal. Mwen la pou m pale de byennèt lespri nou, se youn de rezon ke nou mete Rebati sou plas. Jan w konnen, akoz de travay ke m t ap fè nan sante mantal la, li pèmèt mwen pou m antre nan seksyon kominal yo, epi mwen wè posibilite ki genyen apwopo de sipòte òganizasyon sa yo pou yo ka vin pi djanm, pou yo ka transfòme kominote pa yo. Se sa ki te mennen Haiti Community Trust lan kòm on fondasyon transnasyonal an menm tan. Se asosyasyon sikoloji a, wi, nou te fè pati de li, nan fonde li. Te gen yon gwoup nan nou aprè tranbleman de tè la, se te klè ke anpil moun te panse pa t gen sikològ ayisyèn. Yon gwoup nan nou ke Ronald ladan li, Beatrice ladan li, Jacqueline ladan li, nou te wè ke enpòtans ke li te genyen pou nou mete yon asosyasyon anndan peyi a, yon asosyasyon sikoloji anndan peyi a pou nou asire ke genyen moun ka konnen men asosyasyon an, men travay l ap fè. M ap mande Pascal pou l mete lyen an pou nou ka wè website lan. Jan Pascal di w lan, e òganizasyon Asosyasyon Ayisyèn nan ann Ayiti menm mete yon hotline ki la e 7 jou, e ou ka rele nimewo a 29 19, pa vre, 29 19, ou ka rele nimewo a, epi w ap jwenn yon sikològ live ki pral pèmèt ou pou gen yon koneksyon avèk yon moun kote ou ka dechaje lespri w. Sa se asosyasyon e sikoloji a. E Fondasyon Felisite, e m ka di w, se pa paske sèlman nou gen yon relasyon pwòch avèk Bayyinah, avèk Fondasyon Felisite, men nou rekonèt enpòtans travay ke Fondasyon Felisite ap fè nan aspè konnen tèt ou, ke nou asire ke nenpòt kote n ap fè travay la, Mirlène, nou envite Fondasyon Felisite pou l angaje avèk aspè konnen tèt ou, aspè gerizon kominote a, paske plis ou konnen ki moun ou ye, plis mwens dega n ap fè, e plis w ap gen yon relasyon ki ase pi pwòch bò kote pa w. So, donk, an gwo, sa se koneksyon sa a antre tout òganizasyon sa yo ki la jodi a. Ok, mèsi anpil pou kesyon an, mèsi anpil pou prezans ou. Mèsi, Doktè Guerda. Ok, pam. Ok, kòlèg mwen GMW, wi. M ap di bonswa tout moun e mwen salye inisyativ sa ki pran an paske mwen rele Garmalia Mentor William, mwen alafwa medsen de fami e mwen espesyalize nan jesyon risk ak dezas. Donk mwen franchman entèpele pa tematik sa paske mwen alafwa konnen tout enpak ke se swa fizik e psikolojik e ke yon katastwòf ka fè sou yon moun e mwen alafwa konnen tou degre de vilnerabilite nou pa rapò a katastwòf e m ka di ki rekiran k ap rive toutan ann Ayiti yo. Donk, lefè ke m anbrase tou lè de tematik sa yo, e mwen vrèman e kontan ke nou pale de sa. Donk, sa m ta renmen di, se ke mwen vis prezidant yon fondasyon, yon òganizasyon ke nou rele Jeudi Mental ann Ayiti, men ki baze nan Kap Ayisyen patikilyèman. E Jeudi Mental vle di jere difikilte mantal ou. Nou pran nesans 2019 nan peyi lòk kote pèsonn pa soti. Nou pran inisyativ, nou louvri pou moun vin epanche yo, di tout pwoblèm yo, tankou s on terapi. Donk depi lè sa n ap fonksyone, nou fè tout, nou itilize tout teknik ki genyen pou nou kapab pèmèt moun yo jwenn swen sante, paske nou konnen reyalite ann Ayiti, pa gen ase sikològ, pa gen ase travayè sosyal, pa vrèman gen yon prizanchaj pou yo. Donk nou alafwa fè arterapi, nou fè sinema, nou fè sine deba, nou fè tout jan daktivite sa yo pou n fasilite moun yo. Donk se afòs ke n ap fè l, nou vin konprann bezwen ki genyen nan peyi an. Fò m di n, kòm mwen travay nan tou lè de domèn yo, mwen konnen ke tout etid k ap fèt yo, yo pa fokis sou enpak psikososyal katastwòf. Se plis sou enpak fizik, ekonomik yo swivi. E tout èd k ap vini ann Ayiti, yo fokis sou bay moun yo premye pwodui de premyè nesesite, men yo pa ba yo vrèman swen psikososyal. Sa se yon lakin ke n genyen. Mwen menm, pou m pataje eksperyans mwen, si n pèmèt mwen, te gen yon tranbleman de tè ki pase an 2018 an Ayiti, patikilyèman dan le Nòdwès. Lè m ale, m al fè envestigasyon, mwen jwenn de moun k ap kouri tout lajounen, paske yo santi tè a kontinye ap tranble anba pye yo. Men pa gen kenn enstitisyon ki te vini pou di bay swen, men se sèlman ba moun nan ti dlo avèk manje. Donk sa te tèlman touche m ke nou te ouvri yon liy e pou nou te pèmèt ke moun yo kapab epanche yo. Donk, m pa konnen nan ki mezi ke ta sipoze nou, bon, fò m di tou, anplis de enstitisyon k rele Jedi Mantal, nou louvri yon sant sante mantal e ki baze nan antre Milo e Kap Ayisyen, paske pa gen swivi ki fèt. Menm si ta gon swivi a kou tèm, yo pa pran an kont enpak lon tèm yo. Donk, moun nan gen dwa jwenn yon ti swen, epi yo lage l konsa. Oke, donk se sa k fè ke gen anpil moun ou jwenn nan lari ann Ayiti ki genyen twoub mantal, men se akoz de tout rekirans, de kwonisite e tout, m ka di, katastwòf k ap rive. E konesan vilnerabilite, nou sijèt a sibi plis katastwòf. Donk fò ta va genyen yon entegrasyon kesyon sante mantal la nan edikasyon e ni nan pwoteksyon sivil. Donk mwen travay pou avèk ekip pou nou wè kòman n a entegre sa, ke se swa nan pou gen yon pakè minimòm, ke nan swen primè ke y ap bay ann Ayiti, moun nan gen aksè a yon sikològ oubyen yon travayè sosyal, ke DGPC, Direksyon Pwoteksyon Sivil, konnen ke yo p ap sèlman mande entènasyonal lan manje pou moun yo, men yo mande de sikològ. Donk, nou ap fè travay sa, men li pa fasil paske sante mantal se pa yon bagay ki prize ann Ayiti e pa gen yon bidjè vrèman ki alwe a sante mantal. Donk, nou pa genyen fason pou nou fè l. Nou fè l avèk les moyens du bord, nou fè des séances gratuites, nou fè des séances online lè nou kapab, pou plis moun nan peyi an kapab benefisye de terapi yo. Donk, m pa konnen ki jan e nou menm e kapab, e ke se swa an tèm de sipò teknik, e paske nou gon ekip, nou oblije nou menm nou fòme yo, paske se de benevòl, e ki pa konnen sante mantal, ou pa kab travay avèk moun san ke w pa konnen l. Donk, nou fòme de moun an premye swen sikolojik. Paske nan peyi a, yo plis fòme moun sou premye swen, premye sekou de fason jeneral, men yo pa fòme sou premye swen sikolojik. Donk, nou bay fòmasyon 3 jou entansif pou de gwoup, se tankou se de ajan ke nou mete e ki pou bay swen lè gon katastwòf, ke se swa nan kominote yo, paske ou pa ka tann se yon etranje ki pa menm pale lang ou ki pral vin ba w swen sante mantal. Donk, nou genyen de fòmasyon ke nou fè, nou fè modil ke nou te vle ke sante piblik valide, men nou konnen reyalite a, tout demach ke w ap fè, bagay yo pa fasil. Donk, e sa ke m vle soulinye, e mwen apresye tout kolaborasyon, tout travay ke n ap fè, men jiskaprezan gon mank de kolaborasyon. Mwen, n ap eskize m sa m pral di an wi, e gang, moun k ap fè move bagay nan peyi Dayiti federe, men moun k ap fè bon bagay, chak ap plis fè l pou kò yo, men ou pa jwenn anpil moun k ap federe pou yo e gen sinèji. Donk, m pa konnen kijan nou ka, m ka di, ensiste sou sa, oubyen fasilite tout enstitisyon entènasyon e ayisyèn, men ki nan entènasyonal lan, k ap travay nan sante mantal, kijan n ka fè pou n federe yo, pou n gen plis enpak, epi enstitisyon ki Ayiti, ki genyen fèb mwayen, men ki ap ensiste kanmenm, ke se swa sipò teknik, oke, materyèl, whatever, ke nou ka pataje avè yo, m panse sa ap ankouraje ekip yo k sou teren an, epi sa ap pèmèt nou atenn plis moun. Donk, se sa ke m te vle di. Mèsi pou inisyativ sa ke nou pran an, e m swete ke nou kenbe la. Mèsi bokou. Mèsi anpil, wi, mèsi anpil. Mèsi anpil pou entèvansyon. Ba nou ti bravo pou mwen, non. Ba nou ti love, right? Ba nou ti love. Mwen tèlman kontan wè ou. Mèsi anpil pou prezans ou. E panse ke vrèman, e se youn de rezon ke nou fè webinar sa chak mwa. Chak mwa, nou fè yon webinar nan Rebati avèk de diferan sijè pou nou asire ke nou mobilize toupatou, tout moun k ap travay nan domèn nan. M panse ke nou ka gen de egzanp ki di men de òganizasyon k ap mete tèt ansanm. M panse kounye a ou pral fè pati de ekip lan. Paske afè premye swen sikoloji a, se youn de travay ke nou gen yon bon ti tan ke n ap fè li nan zòn de Côte des Arcadins avèk pwofesè lekòl. M konnen ni Pascal tou ap fè li avèk fanmi, ni Pòtoprens, ni Okap kounye a. Nou te menm gen yon konferans ke nou te fè nan zòn Okap la tou dènye ane yo, ladan li. Donk, nou, n ap, Silvouplè, lage sit website lan pou nou, si w genyen li ou nenpòt enfòmasyon w genyen, ok, nan chat la, l ap pèmèt nou pou nou pran kontak avèk ou, pou nou asire ke nou vin entegre nan travay la, ok? Se sa, mèsi. Nou poko gen website, men n ap Èske se ou, èske w avèk menm ekip Mòn Pele an, kòman rele ankò, menm ou nan Mòn Pele tou, avèk Gesly Michel? Gesly Michel? Se menm ekip nan? Madam? Doktè, m pa tande non non Guerda, kijan l rele? M pa chonje. GMW? Bon. M panse nou pèdi l, wi. Oh non. Li sanble koneksyon an pa tèlman bon kounye a. M panse se menm sant lan, daprè sa m t ap tande, m panse se menm sant lan. M panse se menm bagay lan tou. Wi, wi, wi. Ok, an nou. E te gon lòt moun ki te gon leve men wi la, kote, Brad, se Watson, se Watson ou te gen leve men w. Ok, e bonswa tout ekip solid la, bonswa Doktè Nicolas, e bonswa kowòdonatè nou Rudy Monsanto. E sa fè lontan ke m pa wè Doktè Nicolas, e jodi a m kontan wè l, m wè e jèn l ap jèn, e bon bagay an asosyasyon. E m se Watson Etienne, mwen se fòmatè Rebati Sante Mantal Akayè depi lane 2015 e anojou aktyèlman la m travay pou Konpasyon kòm fasilitatè an sante mantal. E kounye a m travay plis avèk timoun ki vini, ki te kouri pou bandi, kite kay yo, e m ap tande yo. E m vrèman kontan pou deba sa ke m ap tande la, e sa ke m ap di konsènan de ka Tigwav lan, wi, Tigwav nan yon nesesite psikososyal, paske aprè katastwòf sa, moun yo bezwen bon jan akonpanyman, e kòman m kapab di ankò, e moun yo ap bezwen de counseling. Sètadi ke, e m pa konn kòman ke nou, pa ki pwosede ke nou pral pase pou nou kapab fè dispatching yo, pou nou kapab touche e anpil moun, anpil moun nan popilasyon Tigwav lan. M pa konnen si se yon biwo ke nou pral mete oubyen si nou pral fòme de fòmatè nan Tigwav pou kapab ede moun yo, pou fè counseling pou yo, e pou kapab fè de je sofwolojik tou pou yo, e de je k ap pèmèt ke yo divèti, e yo divèti yo, de je k ap pèmèt ke pou yo nan yon anbyans kote ke yo kapab eseye pa panse avèk chòk yo sot pran. Sètadi ke Rebati gen anpil travay nan men l, e m swete travay lan ateri pou nou pa annik parèt flo nan yon semèn nou fè yon aktivite, men m ta renmen nan Tigwav gen yon kontinwite ki fèt nan kad aktivite sa. Se yon trè bòn aktivite e m vrèman felisite l. E mwen menm an swa, m gintan prezan pou m pote sipò pa m tou, fason ke m ka pote l, pou m ede nan kominote a. E mèsi, se sa ke m t ap ajoute, e ke Bondye beni nou. Bòn nwi. Mèsi anpil, wi. Bon, mèsi anpil. Watson, se yon plezi, vrèman plezi. M tèlman kontan wè ou, donk m panse ke se yon fason pou nou wè. Mèsi wi Pascal, wè jan Pascal ba w love la. Wi, wè tout, wè nou kounye a tout moun byen konprann lè moun pale nou ba l yon ti love paske li ouvri mikwo li pou l pataje, an nou bay ti love la, you know, pou nou konekte youn a lòt. Watson, li vrèman enpòtan ke sa, wè, pa, le fè ke Watson monte la, paske Watson te fè pati de fòmasyon sa yo ke n ap pale, de kijan w ka bay moun nan kominote a fòmasyon, pou fòme yo, pou yo ka vini kòm Rudy Monsanto, Watson Etienne k ap bay e premye swen sikoloji sa. Yo ka fè prezantasyon, yo ka pale de sa k ap pase nan zòn nan, epi yo ka vrèman mobilize tou an menm tan. Donk, Watson, nou vrèman byen kontan wè ou. M panse ke se sa, m panse ke Rebati li menm li pral fè kòdinasyon sa. M tèlman kontan ke Doktè Janac la tou li monte, se prezidan e Rebati a tou ki la. Donk, se kòdinasyon sa ki pral fè apwopo de ni aspè imèn lan, se kijan n ap mobilize ekip lokal la, ni nan sikoloji a, ni de moun ki te deja fòme pou yo bay, pou yo fè swen, e premye swen sikoloji sa. Epi dezyèm nan, se travay avèk Fondasyon Félicité sou aspè gerizon kominote a ke n ap pale a an menm tan. Donk, m kontan wè ke, wi, m wè zanmi nou an back, m t ap pale de ou, men li sanble ke koneksyon an te Yeah, sorry. Sorry about that. Yeah, mwen ka pataje kontak mwen e pa la suite, e m panse Pascal e m kwè Madam Junia kapab sou liy nan, yo gen kontak mwen, m ka pataje l avè nou. Epi, nou ka pran kontak avèk tout ekip la. E donk, m panse l ap vrèman pwodiktif e pou jan m di an, l ap sipòte ekip la nou gen an, se de jèn volontè ke nou entegre e k ap bay sèvis, epi l ap sipòte plis moun, paske menm pou nou fè konferans yo, dèfwa se nan, nou pa gen yon lokal, e nou fè l nan yon sal ke nou jwenn, men se a huis clos, si se 20 moun, 30 moun ki vini, se yo k benefisye, alòske pwoblèm nan anpil, anpil moun gen pwoblèm nan peyi an, men si omwen l ka live, donk tout peyi an, nenpòt kote moun kapab asiste l. Donk se tout efò sa yo ke n ap fè pou nou wè si n a atenn le plis de moun ke posib. Donk, m panse kowoperasyon an kapab sipòte tou sa e sipòte plis moun jwenn swen nan sans sa. Ke se swa yon liy ke nou ouvri, whatever jan n ka fè l depi n pote soutyen, paske moun yo vrèman malad. Dèfwa nou konn ap fè seyans yo. Si ou pèmèt mwen ke bay yon lòt egzanp, nou te kòmanse fè seyans yo pandan peyi lòk, epi gen de jèn k ap vini, se pandan ke y ap epanche yo, nou vin reyalize vrèman ke menm si nou pa gen mwayen, nou oblije kontinye fonksyone. Paske gen, ou konnen nou menm Ayisyen, jeneralman, nou pa renmen di bagay ki pèsonèl. Epi se rete n rete lè fwa n ap fè live, epi nou jwenn moun nan pèdi kontwòl, moun nan ap di tout sa k sou kè l, dèfwa se kanpe nou kanpe live la, paske nou di si sa pèsonèl, nou pa ka kite l live. Donk nou oblije, se lè sa nou di waw, nou oblije fonksyone paske gen anpil jèn k ap soufri, ki gen anpil pwoblèm, ki pa, non sèlman l tabou, moun nan pa konnen l pral wè yon sikològ, men la lè s on espas li konnen s on konferans deba sou sante mantal, li vini. Donk se tankou ou tou pran moun nan an chaj, san ke l pa konnen l t ap vin wè yon sikològ. Paske si w te di l ke s on sikològ li pral wè, l ap panse ke w di l fou. Men kòm li konnen li vin nan yon konferans k ap pral pale l de sante mantal, e pèmèt li idantifye siy e sentòm ke l kapab genyen pou l al mande swen, donk moun nan pi vit vini. Se lè sa nou di, bon, nou oblije kontinye fonksyone. Donk m panse kowoperasyon kapab ede plis moun jwenn swen. Mèsi bokou. Wi, mèsi, wi, mèsi anpil, mèsi anpil. E, bon, m panse ke Doktè Janak la, se li menm ki pre chairwoman pou Rebati kounye a. M panse ke Pascal se vis prezidan asosyasyon an. Epi nou travay tou gen yon Haitian Mental Health Network of Boston, ke n ap travay avèk yo. Donk, plan se vrèman sa, se vrèman asire ke nou tout vin fè pati de yon sèl umbrella, anba yon sèl kay ki pral pèmèt ke nou ka genyen plis fòs ansanm. Donk, mèsi anpil pou entèvansyon nou. E m pa konnen si gen lòt kòmantè, kesyon ki la, m pa konnen tou Pascal avèk Roody si nou te gen de repons nou di, jan nou di a, ke modèl ke n ap mete deyò a, m panse ke se youn de rezon mwen vrèman kontan ke Doktè Alice Jean la avèk Haiti Community Trust, paske jan w di a, e Doktè Mentor, m panse ke gen anpil, e si w gen de patnè n ap travay kòm ekip, ou pa bezwen se ou menm k ap fè tout, ou pa bezwen nan atandan ke w ap fè premye swen, nan fòmasyon sa yo, w ap fè lòt bagay yo, epi leve fon. Donk, le fè ke Haiti Community Trust li menm li la, k ap travay sou domèn sa, paske Haiti Community Trust li menm li pa enplimante anyen, se li la pou l bay sibvansyon, pou l sipòte òganizasyon k ap fè travay nan zòn nan, e nou toujou mete yon fon solidarite deyò nou pou nou leve fon pou sipòte nan moman sa. Donk, m panse ke sa se modèl sa ke n ap eseye kreye pou nou montre kijan ke nou tout ka travay ansanm pou nou avanse. Donk, mèsi anpil pou prezans ou, pou entèvansyon. Pascal, ou ta pral di yon bagay? Non, m panse ke mwen vrèman apresye entèvansyon Doktè Mentor lan. Donk, jan w di l lan, ou gen lontan ke w ap kolabore avèk diferan òganizasyon, Asosyasyon Ayisyèn Sikoloji se youn nan yo. Donk, m panse ke gen kolaborasyon vrèman enpòtan paske yon sèl moun p ap janm, yon sèl òganizasyon p ap janm kapab fè tout pou kont li. Donk, m panse sitiyasyon detrès ke ou esplike an, Doktè Mentor, se yon sitiyasyon ke nou obsève tou. Donk, m panse ke ansanm nou fò. Donk, m panse ke li ekstrèmman enpòtan pou n kontinye fè pledwaye pou ke gen politik piblik ki fèt nan peyi an. E m panse nou menm, Guerda fè anpil pledwaye, men menm avèk li, nou te fè yon evènman nan Okap, petèt gen 2, 3 zan de sa, m pa chonje. Men kote nan evènman sa, nou te fè anpil pledwaye pou enpak N ap pale de Hurricane Melissa, men nou konnen ke peyi an, yo di sa historical trauma, so nou gen yon twoma istorik depi plizyè ane, nou gen anpil bagay k ap pase nan peyi an, imèn e natirèl. Donk, nou se yon peyi ki vrèman bezwen anpil sipò sante mantal. Donk, m vrèman apresye envitasyon an, Guerda. Kontinye fè bon travay ke w ap fè an. M konnen w gen anpil chapo, m pa konn kòman w fè. Paske mwen menm, mwen te fè yon ti tan, m kòmanse bouke, men m wè w la pi rèd, rete jèn. Donk, kenbe la. Donk, mwen panse ke travay w ap fè a vrèman ekstrawòdinè. E m panse ke peyi an bezwen moun tankou w ki enplike. Se ke w toujou Ayiti, m toujou wè w tout kote ou vwayaje, ou vin Ayiti souvan. So, vrèman kenbe la avèk diferan inisyativ ke w ap fè yo, ou menm avèk ekip ou. E m panse ke n ap gade kijan n kapab kolabore pou Ouragan Melissa. Petèt, kijan tou asosyasyon an avèk ou kapab travay sou yon evènman. E m panse si n ap fè yon lòt evènman, petèt Okap lan ka pi bon ankò ke Pòtoprens lan. Oubyen li kapab Pòtoprens tou, men Pòtoprens lan vrèman, nan jou yo la, li vrèman yon kote ki redwi. Donk, yeah, so, mèsi. Bon bagay, Pascal. Mèsi anpil, wi, mèsi anpil pou prezans ou. Roody, m pa konn si w ta pral ajoute yon lòt bagay, Roody? Wi, mèsi Doktè G. E m ap di mèsi avèk Doktè Gamalia Diamanto, mèsi pou entèvansyon nan, nou vrèman apresye sa e ke nou te kontan gen ou ansanm avèk nou e ke nou pran kontak lan e m kite kòdone mwen la tou nan chat lan. Donk, m panse ke nou ap konekte paske li vrèman enpòtan pou nou mete men ansanm fason pou nou kapab avanse paske travay la pa piti ditou. Donk, sitou pa rapò avèk sitiyasyon peyi an e lòt bagay ki ap vini. Donk, l ap enpòtan pou nou kapab kolabore ansanm e ke m vrèman kontan te gen w ansanm avèk nou. E mèsi avèk tout lòt moun tou ki patisipe nan diskisyon sa la avèk pati aswè a. Mèsi anpil. Mèsi Doktè G. Non, se yon plezi, wi, mèsi anpil. Donk, nan nenpòt moun ki la tou, nou ka toujou vin fè pati de travay la. Anpil nan nou la, se sikològ nou ye, nou nan domèn sikososyal la tou, nou nan domèn sante mantal la. Donk, si ou pa fè pati de Rebati deja, ou ka toujou ale sou website lan pou ka vin angaje w seryezman anndan òganizasyon an. Mwen wè youn, kèk board manm, board nou yo la, Vwazi la, Jinia la, Doktè Louis la, an menm tan. Donk, se yon fason pou nou rasanble, ranmase tout moun yo k ap travay nan sante mantal la, paske nou pral bezwen nou, nou pral bezwen nou pou nou fè pati de travay sa. Ou wè travay ke n ap pale de fòme òganizasyon, fòme moun nan peyi a, pou yo konnen kijan yo ka fè premye swen sikoloji sa, se yon travay ke n ap fè e depi sa gen prèske 20 tan ke n ap fè travay sa nan diferan kote nan peyi a. Men sa vle di ke fò nou fè l plis. Nou bezwen fòme plis moun ki ka prè pou yo angaje ke lè yon bagay vin rive, se pa si li pral rive, men se lè l pral rive. Donk, m swete ke nou fè swivi avèk nou pou nou ka asire ke ou fè pati de lis lan. E si ou menm bò kote pa w, ou poko jwenn Psychological First Aid Training, se youn de bagay ke nou pral mete sou plas e nan kòmansman ane la pou tout moun ki menm deyò peyi a pou yo genyen yon sètifika nan Psychological First Aid. Premye swen sikoloji sa ou sipoze jwenn li, men an kreyòl, paske li egziste wi, men nou menm nou kreye li an kreyòl, k ap pèmèt ke nou, se yon bagay nou deja, nou genyen sou plas deja, nou te fè l pou Bahamas, nou te fè l anpil pou an Ayiti tou. Donk, n ap asire ke nou tout ki, nenpòt kote ou ye, ou ka asire ke ou deja genyen fòmasyon sa, epi ou menm ou ka vini nan peyi a pou asire ke ou fè l nan diferan zòn an menm tan. Donk, an gwo, m panse ke se modèl sa, se kòmsa nou pral avanse. M swete ke w ap kontinye konekte avèk Rebati pou wè kijan n ap, pwogram yo ap devlope, jan nou di a. Nou deja genyen tout patnè sa yo deja sou plas. Anpil mouvman ap fèt pou nou wè kijan nou pral adrese pwogram sikososyal la, pa sèlman short term, court term, men vrèman long term. Donk nou swete ke w ap kontinye angaje avèk nou pou fè swivi, pou wè ki kote nou prale e kijan n ap derape nan zòn, nan aspè sa, sitou Tigwav a se moman la. Donk m ap pase pòt pawòl la avèk chairwoman nou an pou m wè si l gen dènye mo pou nou anvan nou tèmine seyans lan. Doktè Janak? Yes, bonswa tout moun, bonswa tout moun. M pa gen anpil bagay pou m di, m konnen deja over the time, but m vle remèsye Doktè Nicolas, Pascal, Awoudi pou tan nou pran jodi an pou pataje tout enfòmasyon yo. I definitely ap di mèsi avèk tout board members yo ki la jodi an, ki konnen nou tout trè busy, but thank you for joining. And then tout moun yo ki vini sou Zoom sa pou yo tande enfòmasyon sa, paske sa, djòb Rebati ap fè a, li trè enpòtan, trè, trè, trè enpòtan. Epi mwen kontan avèk tout moun nou gen Ayiti yo, fòmatè yo. Watson, èske w la toujou? Mèsi anpil pou djòb w ap fè avèk, kote w ye la, mò. Kontan pou tout djòb w ap fè lan Team Unity an, nou apresye sa anpil. Nou kenbe di avèk Rebati, and I appreciate it. So, mèsi ankò pou tout moun, and pase yon bon jounen. Bon, mèsi, wi. Donk, so rete branche nou tout. E sa se recording la ap live sou YouTube nou, m panse, se sa Pamela te di. So, n ap mete li sou YouTube pou ka toujou wè e swiv enfòmasyon ki te pataje jodi a. Donk, mèsi anpil pou prezans nou. Bòn nwi. Nou swete ke tout moun pote yo byen, pran swen tèt nou. Ok? E Doktè Mentor, n ap an kontak kanmenm. Ok? Pran swen, pote nou byen. Ok, à la prochaine. Bye bye tout, bye bye tout moun. Bye Jeff. Hi Jeff. Jeff Cadicho in the house. Hi, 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 hi. Yeah, nou te gen full house avèk board members yo. Nou gen Varzi, Jeff, Elizabeth, Jenya, yon bann moun. Thank you, thank you. And we even have committee members. We got Regine. Wow. Yeah, so nou gen anpil moun. Mèsi anpil. Ok.